Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Depi nou nan devwa sa, nou gentan konnen se Sorin Aktivite ki nan kay la. Ebyen, jodi a m vin avèk yon kolèj pou nou nan Brezil. M pral montre nou kijan kolèj yo fonksyone. Ebyen, Brezil, jan de lekòl sa yo rele yo kolèj. Ebyen, nan kolèj sa li menm li genyen 3 pati. Li genyen primè, li genyen segondè, apre sa li genyen lekòl pwofesyonèl. Yo chak gon lè yo fonksyone li menm. Genyen entegral, genyen subsequente. Sa vle di nou pral wè tout bagay avè m la a, se nan antre kolèj la nou ye. Se antre n ap antre nan kolèj la la a, men ni. Paske nan moman sa la a, nou, se vakans ki genyen. Lekòl la pral ouvè 7 fevriye yo la. Men ni. Se gade n ap gade la, men kijan bagay yo ye. Men ni. Se aprèmidi, tarde, aprèmidi, noite, aswè. Sa se lè yo fè kou pou timoun yo. Apre sa, lekòl pwofesyonèl genyen lannwit tou. Men se yon bagay serye, sa a se moun ki enskri. Kijan l fonksyone li menm? Si m bezwen al fè yon kou pwofesyonèl, m annik ale nan lekòl la, m enskri. Depi m fin enskri, m pral tann yo rele m. Lè sa m ap kite nimewo telefòn mwen pou yo rele m. Depi yo pa rele m, yo ka rele m tou, yo gen dwa di, a, ou pa gen plas pou kapab etidye, oswa yo rele w, yo di, a, plas ou a rezève, fòk ou vini. Yo ba w yon delè de 10 jou. Depi w pa vini, lè sa a, lòt moun ki te nan lis la, ki nan lis espere, ki pa t jwenn plas pou yo te kapab kontinye kou a, lè sa a y ap rele moun sa a. Lè sa a, ou menm w ap pèdi vag pa w la. Se sa k fè fò w toujou kite telefòn ou bò kote w pou si yo rele w pou yo ka jwenn ou. Sa se non metye ki genyen anndan an. Men ni, sa se nocturno, lannwit. Ebyen, pou fè kou pwofesyonèl sa yo, si se Ayisyen w ye, w ap bezwen papye filo, papye reto, oswa dènye klas ou te fè Ayiti a. Men lè sa a, ou pral yon kote pou w kapab fè yon egzamen pou yo kapab rekonèt yo kòm yon sètifika pou kapab fè kou sa. Men sinon, ou p ap ka antre nan kou sa yo. Men se byen fasil, y ap ba w egzamen an pou kapab antre nan kolèj sa yo. Ebyen, genyen kou yo fè lannwit, genyen yo fè lajounen tou. Sa pral depan de ou menm. La a, nan tout kou sa yo ki gen la a tou, yo gen sal pou yo fè teyori, yo gen sal pou yo fè pratik. Se pa kote w fè pratik la ou pral fè teyori a. Tout bagay yo separe nèt. La a tou gen kou espanyòl. Kou espanyòl la ou pa peye, ou pa peye paske yo fè kou anglè, espanyòl, yo fè plizyè, yo fè fransè tou. Men ou pa peye yon goud. Kou sa yo se gratis yo ye. Paske Brezil yo kwè nan sa yo rele edikasyon an. Tout bagay se gratis nèt. Ou pa peye lekòl Brezil. Depi lekòl se primè, segondè, ou pa peye. W ap toujou jwenn kèk moun ki met lekòl yo, paske gen yon seri de lekòl kanadyen, lekòl ameriken, lekòl fransè ki Brezil, w ap toujou jwenn yon seri de granmoun ki kwè nan sa yo rele edikasyon wo nivo a, yo peye kòb yo pou yo kapab mete timoun yo etidye. Men se pa yon bagay gouvènman Brezil la egzije pou peye nan lekòl primè yo. M pral montre nou sal laboratwa enfòmatik. Sa vle di, lè w fin fè teyori nan yon sal, ou gen yon lòt sal laboratwa pou w kapab vin fè pratik. Se pa kote ou fè teyori a ou pral fè pratik la. Men ni, la se yon sal. Kounye a la, m pral avè nou nan koulwa kote ki genyen sal pou yo fè teyori yo. Tout sal sa yo n ap gade nan koulwa sa a la, se sal pou yo fè teyori. Genyen sal 1, sal 2, sal 3, sal 4, sal 5. Pou chak metye diferan, chak pwofesyon diferan. Sa vle di, se pa yon bagay moun sou moun. Non. Chak moun, si gen 15 moun, 20 moun, chak moun gen yon machin devan yo, chak moun gen yon bagay pou yo fè teyori oswa pou yo fè pratik. Sa vle di se yon bagay ki byen òganize, se pa yon bagay bouyi vide. Jan nou wè yon seri de lekòl Ayiti yo. Men ni, sal 1. Wè, men ni anlè a la, sala de aula teórica. Sa vle di, se yo m ap montre nou la. La, se tout koulwa nèt ki genyen bagay sa yo. La, se pati lekòl la la, sa se lakou a la. Sa se anba, mwen m anlè. M ap montre nou tout yon pati anndan an. Paske m pa t ka filme tout anndan nan moman vakans. Paske gon polisye ki anndan la, gon polisye, paske Brezil yo rele moun sa yo polisye militè. Polisye militè. Gon nèg ki anndan la, e sa k fè misye pa t vle kite m filme tout lakou a, e sa k fè nou p ap ka wè tout bèlte yo. La, se yon seri de koup ki genyen, paske kolèj sa yo menm Brezil yo toujou gen chanpyona. Gen chanpyona volebòl, gen foutbòl, gen baskètbòl, gen tenis de tab. Gen yon bann bagay. Yo toujou òganize pou rejyon zòn nan. E tankou, jan w wè Ayiti, Pòtoprens ye a, gen lekòl ki konn soti Dèlma, gen lekòl ki soti Petyonvil, gen ki soti Kwadèboukè. Yo fè yon bagay rejyonal pou tout lekòl sa yo. E sa k fè w ap gade tout koup sa yo, se koup yo genyen lè y al patisipe nan yon chanpyona. Kou pwofesyonèl sa yo menm, yo kòmanse 7 è diswa pou 10 è edmi. Men tankou si se yon moun ki rete lwen nan zòn kote w ye a Brezil la, sa yo konn fè, yo konn ba w yon liberasyon pou w kapab ale lakay ou bò 10 è. Paske kou sa yo, lè w pral fè yo, ou pa peye bis, leta menm yo ba w katon bis pou w kapab ale gratis, pou w kapab monte nan bis la gratis. Men senpleman, yo ba w katon an apwopo de zòn ou rete a. Ou pa ka soti nan lòt zòn pou w al pran lòt nimewo bis. Kote bis la pase nan devan lakay ou a, se la w ap ka pran l. Lè pou w tounen ankò, yo ba w bis ki pase devan lekòl la. Men si w konnen w gen katon sa, se pou w kapab flannen, pran lòt bis pou, non, ou p ap kapab. Se kote w rete a, yo ba w nimewo sou katon an ki bis w ap ka pran. E lè w ap sot lekòl la tou, yo di w men ki nimewo w ap ka pran. Sinon, ou p ap kapab mache avèk katon sa. La a n ap gade la nan tablo a la, teknik elektwomekanik, ou ka fè l tou, ou p ap peye yon goud. Se 2 zan kou sa yo dire. Se yon seri de bon kou. E lè w fin fè kou sa yo, gen yon seri de travay menm yo tou la pou yo rele w pou w kapab fè pratik, pou w kapab fè yon seri de bagay. Pou lè w pral fè staj tou, yo peye w. Yo peye w nòmalman. Yo peye w nòmalman pou kapab fè staj, se pa yon bagay tankou w ale ou fin aprann ou pral fè staj gratis non, yo peye w pou kapab fè staj e jan de metye sa yo gen nan yo peye w yon salè ki wo anpil. Sa vle di ou menm ou ka toujou pran chans ou si w Brezil, si w ap vin Brezil tou, men toujou mache avèk papye lekòl ou pou w kapab enskri nan kou sa yo. Sa vle di, si w pa gen yon papye ki moutre ou te fè yon klas, ou te rive nan yon nivo. W ap jwenn kolèj sa yo nan tout Brezil. Se pa tankou yon zòn ki genyen l, apre sa lòt zòn nan pa genyen l. Non, w ap jwenn kolèj sa yo nan kenenpòt vil ou rete Brezil la. Pase li trè fasil. E sa k fè m di nou, fò w toujou gen yon moun ki nan peyi a, ki konnen kèk bagay pou yo ka ba w enfòmasyon. Men, pa pou otan, ou menm ou ka regle sa pou kont ou. Ou ka regle bagay sa pou kont ou. Dayè, se pa yon bagay ki difisil li ye. Gen anpil kolèj nan moman la, lè w rive ou jwenn kèk moun ki pale franse. Lè sa a, ou ka eksprime w an franse pou yo kapab ede w. Dayè, se yon bagay ki trè fasil li ye. Mezanmi, fòk nou aprann kèk bagay pou nou pa rete la ap plenyen. E fò m di w, jan de kolèj sa yo, yo bay manje tou. Tankou timoun ki antre le maten bonè, yo bay manje. Aprè midi, yo ba yo manje. Aswè tou, yo ba yo manje. Yo bay moun pwofesyonèl yo manje. Sa vle di, gen yon seri de moun ki fè kou sa yo, tankou y al travay, moun nan soti lakay li depi 7 è di maten, l al nan yon travay. Lè l tounen 6 è di swa, li tou al lekòl la, e sa k fè yo ba yo manje, yo ba yo bon manje, yo ba yo yon bagay ki rele yogout, yo ba w pen, yo ba w konfiti, yo ba w manba, yo ba w bonbon. Tankou gen jou yo ba w diri, vyann, salad, men gen jou tou yo ba w ti bagay fen, tankou pen a manba, ji, yogout, yo ba w kafe, yo ba w yon pakèt bagay. E gen nan moman tou lè w pral pran vakans, yo ba w yon seri de sesta pou w al lakay ou ki tou gen tout bagay ladan, pou w kapab amize w lakay ou, pase yo pa ka kite manje sa yo gate. E sa k fè yo toujou separe bagay sa yo bay elèv yo pou yo kapab manje lakay yo. Jan de kolèj sa yo, depi w mete timoun ou nan yo, fòk yo fè spò yon jou nan semèn nan. Paske se yon bagay ki obligatwa. Tankou, n ap pran egzanp, bakaloreya Ayiti. Tankou Brezil, lè ou fè bakaloreya, lè ou pral nan egzamen, yo ba w egzamen sou sa ki rele spò a. Se pa yon bagay konsa konsa ou wè Brezil ap pèse nan foutbòl, nan yon seri de spò nan mond lan. Paske yo fè sa lekòl la tou. Paske m te gen yon egzamen m al fè pou m te kapab genyen papye Brezil pou m te ka etidye. Yo te ban m fè egzamen sa nòmalman. Lè m pral fè egzamen, yo te ban m yon kontni pou m te kapab etidye, pou m te kapab fè egzamen an. Paske se yon bagay ki obligatwa, fòk ou fè l. E sa fè gen yon seri de lekòl Ayiti, yo pa fè spò, yo pa fè yon seri de bagay. Depi timoun nan ap grandi pou l tou abitye avèk yon seri de bagay, se pa lè yon nèg la fin gen yon 15 an, 20 an, se lè sa a li pral nan lekòl foutbòl, nan lekòl volebòl, baskètbòl. Lè sa a tèt timoun nan ap toujou di. Ou wè sa m di w la? Sa vle di toujou gade videyo yo, toujou wè kèk bagay nan videyo pou nou kapab tou konnen kèk bagay lè n ap vini Brezil. Baw!